Bonjou, bonswa tout moun. Byenvni sou kanal Klèfèy Siwès Pozitif. Yon fwa ankò mwen retounen pou yon pi bèl videyo. Ou menm ki abòne ak kanal la deja, ou menm ki poko abòne ak kanal la, mwen di nou mèsi e rete gade videyo a pou yon pi bèl enfòmasyon. A wi nou retounen. Se toujou ti frè nou, gran frè nou, kouzen n, fanmi n, zanmi nou, Clefeis Dieusoir ki vin pote enfòmasyon sa a pou nou konsènan imigran ki nan Meksik osinon imigran ki nan wout pou antre Meksik ki pral retwouve yo, si l posib, vè Kanada oubyen Etazini. Men nou panche nou plis vè Kanada. Pa bliye ou menm ki nan wout pou antre Meksik, ou ta renmen wè kòman Meksik la ye, kijan vil la ye, se sak nan tèt ou, men wap fè imajinasyon men ou poko konn kisak Meksik la. M pote ti videyo sa nap gade a, m fè li pou nou wè yon pati nan yon eta ki nan Meksik la, e se pa Meksik n ap gade an jeneral non, n ap gade yon eta ki nan Meksik la, yon pati. Eta sa li rele Saltillo Coahuila, se yon eta ki twouve l kòm yon inèdtan edmi, pou nou pa twò egzajere nou di l dezèdtan a Monterrey, yon lòt eta, yon gran eta ki rele Monterrey. Medam, mesye, ou menm frè m, sè m ki nan wout pou antre Meksik kòm imigran, m pa kwè se yon foli l ye pou w ap fè tout wout sa a pou w pa konn sa w vle. Daprè enfòmasyon m ap aprann, m ap chèche pou m pote pou nou nan kanal Clefeis US Positif, ta sanble ane 2021 an jiska 2023, Monchè, imigran parèj mwen yo, Ayisyen parèj mwen yo ki nan wout, n ap di Kiba yo, Kiben yo tou, e Afriken yo tou, tout moun sa, tout moun sa yo, fò nou lonmen non yo, pase nou jwenn nou nan wout la ansanm avè yo. Ane sa a, 2021 sa a, ta sanble gen bon van k ap soufle an favè imigran nou yo. Medam, mesye, gade videyo sa pou n wè. Ou nan Meksik la. Sitwayen sa w wè k ap mache la, li ranje kabann ni tou pre fwontyè a, l ap veye enfòmasyon, l ap veye kilè pou papa yo rele Donald Trump lan, remèt kle a tanpri silvouplè avèk nouvo papa nou an ki se Joe Biden ki gen anpil, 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 anpil estim pou imigran. Kòm nou tande l deja nan diskou li, e li gon lòt vis prezidant nwa ki make listwa Etazini, ki se Kamala Harris, ki gen pye l, men l, tèt li, tout kò l tranpe nan afè bagay yo rele imigran. Pèp ayisyen, m pa bezwen di nou ki gran nouvèl sa ye. Answit ankò, lòt sekrè, nou ta chache konnen, gen yon lòt Ayisyen yo mete nan gouvènman Joe Biden nan ankò. Èske w wè kòman imigran yo pral soti nan bon pò? Ou menm ki deja Meksik, kòm mwen toujou ap preche w, pa fè tèt nou cho silvouplè. Ou menm ki Brezil, ou menm ki Chili, si ou gen pou vini, kòmanse ranje afè w, pa ap fè tèt cho, pa pèdi travay ou koulye a la, pou vin nan pèdi tan, epi pou al di si ou te konnen. Paske, pi devan la, nan 2021 an la, gen yon chif ki bay ke Joe Biden ap resevwa lakay li. Kanada li menm, de 2021 a 2023, li prè pou l resevwa 1.2 milyon imigran pou al ranpli lòt bò a pou y al travay, pase yo bezwen moun, pase teritwa yo a gran. E m kwè sa, nou wè mesaj sa pibliye nan tout sit entènèt la. Mwen menm, ou konnen, rezo sosyo yo gen anpil ki pa bay bon enfòmasyon. Mwen gen moun, plizyè zanmi m gen nan Kanada, m fè apèl a yo menm, m fè demand lan oprè de yo pou m poze yo kesyon, pou m mande yo kisa yo tande osijè de imigrasyon ki pral ouvri pòt li, fwontyè li, pou Ayisyen, imigran, tout imigran, li pa egzijibleman Ayisyen, tout imigran ka antre. Medam, mesye, enfòmasyon konfime ke yon moun ki gen frè w, sè w Kanada, depi l pa gen estati, depi li pa gen estati imigran, li gen dwa fè demand pou l antre frè l, sè l, papa l, manman l. Ou menm imigran ki nan Meksik, ou dezespere, tanpri silvouplè, rete tèt frèt. Ane 2021 an, si Bondye vle, se ane pa nou an l ap ye jiskaske 2023 a rive, y ap rantre imigran etap pa etap. Paske lè w twò prese, twò prese pa fè jou louvri. Mwen, kòm mwen toujou di nou, ou menm ki tou pre fwontyè a, pa kouri al antre bay prezidan Donald Trump voye w lakay ou ankò. Paske si ou te bezwen ret lakay ou, ou pa t ap fè tout trajè sa a pou vini. Ti gason sa w ap gade la a, jèn gason sa a, sou fwontyè a l al tann kabann li. Mwen poko konn pou ki rezon. Sa l ap veye, sa l ap fè. Antoulèka, l sèlman l rete pozitif. Nou menm tou, m ta renmen nou rete pozitif ansanm avè l. Paske nou poko, li menm li menm li poko konn ki objektif li, ki sa l vle fè. Men, antoulèka, se paske l gon bagay nan tèt li, se yon bagay l ap chache. Se pa la a l te ye. Si se pa la a jèn gason sa a te ye, li di l rann li nan Meksik. E gon kote l vle rive. An nou rete pozitif. Poukisa nou pa rete pozitif avèk jèn gason sa a? Epi, pou nou avanse, pou nou wè ki kote n ka rive. Paske si tout kote ap bezwen moun, avèk kowona sa ki vin pase la ankò. Anpil moun mouri, dè milye de pèsòn mouri nan chak peyi yo. Kounye a la, mache travay la bezwen moun ki pou ranplase moun sa yo. M pa bezwen di w, an 2021 an la, kon maladi sa a diminye, ki nonm de moun peyi sa yo pral antre lakay yo. Vrèman yo pral nan bezwen imigran. Ou menm ki la, w ap fè tèt cho, w ap kouri antre, ou panse l ap fè nwit sou ou, solèy gentan leve sou ou, manti w fè frè m. Se kounye a l apèn jou. Pase aprè m pa vle pou al nan regrete, ou pa t nan vle, ou pa t vle tann, epi w al fè Donald Trump pase regrè a sou ou, pase ou wè kòman sa soti nan eleksyon an la, misye vrèman nève, li pa vle remèt pouvwa a, li deside yo pral rekonte vòt, li fon pil eskandal, premye fwa Etazini rive nan degre sa a nan listwa. Paske avan chak eleksyon k fin fèt, moun nan rekonèt pèdi li, li fè fayit, li pa reyisi, li anbrase lòt la, yo bay lamen, epi yo di ke vi a kontinye, epi y ap goumen ansanm. Men kounye a la, jan misye vrèman fache, li pa kontan, li nève, li di eleksyon an pa bon. Ta sanble se nan fwod Joe Biden genyen la, misye pa dakò. Ou menm mèt la, ki nan fwontyè a, ki vin chèche lavi, ki gon vizyon, ki bezwen ede fanmi w, ou rive sou fwontyè a nan Meksik, chans pou ou, yo pa revoye w lakay, yo pa voye w lakay w lè w Meksik, Trankil kò w, pa nwi kò w. Pase delivrans lan la a, li tou pre. Ou menm frè m sè m ki Meksik, ki, padon, ou menm frè m sè m ki Brezil, ki nan wout Panama, w ap antre, ou menm ki Chili, pa dekouraje. Paske li bonè toujou. Si ou gen papye pou regle, regle yo, paske gen yon jou delivrans la ap rive pou ou kanmenm. Paske nou pa di imigran sove non, men tout moun ap met kontwòl, gen plis chans pou nou sòti ke pou nou echwe. Paske jan son sa ap sone a la, fò yon moun ta devèn anpil pou pa ta patisipe nan 1.2 milyon sa yo ki bezwen Kanada, Etazini bezwen, Tout kote bezwen. M p ap ba w manti, lè pandemi an fini, anpil peyi ki pa t vle wè imigran, yo menm yo pral bezwen imigran. Daprè nou, kiyès ki peye enpo? Kiyès ki peye taks? Se imigran yo. Kiyès ki vin travay, k ap fè nenpòt vye travay? Se nou menm imigran yo. Moun ki di se moun peyi a yo ye, moun Etazini yo, moun Kanada yo, yo prèske gon seri de travay yo p ap fè l. Se poutèt sa ou wè y ap chache mwayen, fè tout mwayen posib pou yo bay imigran opòtinite pou yo antre vin travay. Se pa vin fè dezòd nan peyi moun yo, ou menm ki jwenn chans, yo ta fè w antre. Se pa al pran pòz ou pi eklere pase tout moun, trankil ou, fè travay ou jan ou ta dwe fè l, de fason ke pou w obteni yon papye, pou itil fanmi w, pitit ou, ke ou ta renmen pran bò kote w, pou vin viv ansanm avè w, ki t ap viv yon lavi mal. Se pa la nou te ye. Se pa la nou te ye. Nou tout ta renmen viv yon lavi miyò avan n mouri. Men, fò nou gon jan pou n fè l. Antoulèka, medam, mesye, se toujou zanmi nou an. Zanmi nou an, Clerféis Dieusoir, ki toujou nan tout kwen ap chèche sa k bon pou l pote pou nou. Nou pa nan voye moute, n ap di enfòmasyon ki vrè. Ou menm ki konnen, m kwè anpil nan nou, nou gen telefòn entelijan nan men nou, monte sou sit entènèt la, al chache enfòmasyon an sou sit Kanada a, n ap jwenn li. Ou konprann? Ou menm ki te gentan tande enfòmasyon an, men pa inyore videyo a, toujou fin gade l jiskaske l fini. Ou menm tou, ki wè enfòmasyon nou bay yo enterese w, toujou kite yon like pou nou, ban nou love la, kite yon kòmantè, pataje videyo nou an pou kanal la rive pi lwen. Paske san nou menm nou pa ka rive. Mwen di nou mèsi deja. Kòm m toujou fè l, se toujou kanal Clerféis US Positif ki renmen nou anpil paske nou toujou rete fidèl ansanm avèk li. Ke Bondye beni nou, ke l pwoteje nou, ke l gade nou, pase yon bòn nwit, yon bòn.